Bonjou, bonswa tout moun. Sa pral depan de kilè ou pral tande videyo sa. Bon. Avan tou, n ap mande pou tout moun ki tande mesaj sa, tou abòne a chanèl la. Bourik chaje pa kanpe, n ap tou de lage an menm fwa. Ki kote peyi sa prale? Ki kote kòmsi nou vle mete, mennen Ayiti? Sa k pase nan la repiblik la, kijan nou menm, nou menm sitwayen k ap viv nan peyi a, kòman nou ka, kòman nou ka kòmsi, kòman nou ka rele zak sa k pase sou prezidan Jovenel la? Yon prezidan genyen plis ke 20 moun k ap bay sekirite pou 26 mèsenè antre, yo egzekite prezidan an. Èske se pa yon konplo k moute o nivo chèf sekirite Jovenel Moïse la? Se yon kesyon n ap poze. Poukisa se Youri Latortue ansanm avèk Steven Benoît ke lajistis sipoze premye tande? Èske se paske yo menm se advèsè politik Jovenel yo te ye ki fè se yo ke yo rele an premye? Non, sa pa dwe fèt. Sa se yon kou kreten ki soti o nivo de tout moun k ap mennen ankèt sou konsènan lanmò Jovenel la. Premye moun ki te sipoze rele devan lajistis, se pa menm rele menm, ki te sipoze arete, se Dimitri Herard, se 20 moun yo ki t ap ba Jovenel sekirite a. Apre sa, tout lòt ankèt yo, yo ta vini apre. Sa non, sa m jije sa kòm yon kou kreten. Yon kou kreten pou moun ki òganize kòmsi ki rele Youri ansanm avèk Stephen Benoît. Ou pa wè kisa yo gentan di, yo gentan ap di se pèsekisyon politik. Mwen m ta vle, m ta vle, m ta renmen wè pou leta arete Dimitri Herard e menm tande Léon Charles menm. Paske Léon Charles, ou menm si te DGAI, polis nasyonal la, ou sipoze gen kontwòl. Kontwòl sekirite prezidan an. Menm lè prezidan gen chèf sekirite, ou sipoze gen kontwòl li. Sa, fim sa, n ap rete la pou nou fin tann li. Nan lòt ti tan la, m ap vin avèk yon lòt videyo pou nou, pou plis fè nou konprann kisa k ap pase nan la repiblik la. Se sa k fè m pa chwazi parèt, se paske kòmsi se yon ti dòmi m ap fè, m di a, m jis reveye, m di a, ban m pote opinyon sa, ban m pote opinyon sa. M ap mande pou tout moun pataje sa, pataje sa pou sa rive. Paske prezidan sipoze jwenn jistis li.